Mwen ap salye w ou menm ki ap gade videyo sa a. Non pa m se Jordan le Créateur e mwen ap swete w byenvini sou chanèl mwen e m ap di w mèsi anpil si w abòne avè m deja. Si se premye fwa ou tonbe sou chanèl mwen sou platfòm YouTube la, mwen ap di w byenvini sou chanèl mwen. Pou kòmanse pa bliye like videyo sa w ap gade a, apre abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate okenn lòt videyo ke mwen ap fè. Apre w fin gade videyo sa, mwen chaje lòt ti videyo trè enteresan sou chanèl la ke mwen fè. Mwen fè anpil videyo sou anpil domèn, chanèl mwen an pa gen yon domèn fiks paske chanèl sa mwen genyen l pou m pataje tout sa ke mwen konnen avèk nou. Mwen konn soti, pran dwòn mwen, pran kamera m, m al filme pou m poste sou paj YouTube mwen pou m fè nou viv dè evènman ke nou pa wè. Aprè sa mwen fè anpil ti videyo montaj danse, mwen gen anpil ti videyo trè enteresan sou chanèl la nou ka toujou pase wè. E mwen ap swete w deja byenvini avè m pou yon nouvo videyo. Ok. Nan videyo sa a mwen vin pale nou de iPhone. Mwen vin pote solisyon pou nou si w gen yon iPhone w ap itilize ak sim Digicel epi ou pa ka pataje entènèt. Ok. Se pwoblèm sa a mwen vin rezoud avè nou la. Ok. Ke iPhone nan gen turbo, ke iPhone nan dekode, dèfwa lè w mete yon sim Digicel sou li, li pa ba w aksè pou pataje entènèt. M pwomèt ou apre w fin gad videyo sa a, pwoblèm sa tou rezoud, pwoblèm sa fini, ou pa nan fè plan pou mete sim sou jump, ou pa nan fè plan pou chak aparèy ou genyen. Lè w fin gade videyo sa a, w ap sèlman fè plan sou telefòn ou an, epi w ap bay tout aparèy yo entènèt. Videyo sa mwen fè l pou iPhone, mwen pa konn si li valab pou Android paske se avèk iPhone mwen ap sèvi, mwen fè l pou moun k ap itilize iPhone ak sim Digicel, ok. Ann kòmanse, se kòman w fè sa? Ou prale nan setting. Pa m nan se an anglè, se konsa l parèt. Pa w la, l ap make reglaj si li an fransè, ok. W ap antre anndan cellular, ok. Airplane mode, Wi-Fi, Bluetooth, cellular. Lè w fin aktive pataj de koneksyon anba cellular lan, w ap wè pataj de koneksyon ap parèt anba cellular lan, ok. Pou le moman, n ap konfigire pataj de koneksyon. N ap antre nan cellular, ok. La, nou pral, lè n fin antre anndan cellular, nou pral anndan cellular data network. Antre anndan l. W ap jwenn cellular data, APN username sa e pou cellular data a. Nou p ap manyen l, n ap desann. LTE setup, nou p ap manyen l, n ap desann. MMS, nou p ap manyen l, n ap desann toujou. E sa nou bezwen an, personal hotspot lan, e li k pat pou konfigire pou genyen pataj de koneksyon an aktive. Ok, se kòman ou konfigire l. N ap moute, yon bagay trè fasil. Nou pral nan APN cellular data a, n ap seleksyone tou, epi n ap fè kopye, epi n ap desann anba a, n ap kole l nan username APN personal hotspot la. Se pa ni MMS la, ni LTE setup la. Ok, nou pral la, nou pral nan APN nan, eskize m, nou pral nan APN personal hotspot la, pataj de koneksyon an. Ok, n ap kole l la. Kounye a nou rete username nan. N ap fè menm jan, n ap moute nan cellular data a, n ap seleksyone tou nan username nan, epi n ap fè kopye. N ap desann nan personal hotspot setup la, n ap kole l menm jan n te fè pou premye a. Ok, wè la, pataj de koneksyon konfigire. Ok, kounye a nou pral wè rezilta a. Sa se travay la. Nou pral wè rezilta a. Nou fè back. Wè la, li still ap mache, n ap fè yon ti tann. Li still ap mache, ok, wè la, li parèt. Kounye a la, n ap antre anndan l, nou gen aksè aktive pataj de koneksyon an. Ok, n ap aktive l. Wè la, li gentan di w, ou gen 3 fason pou pataje entènèt avèk telefòn ou an. Ok. Swa w bay moun nan li pa wifi. Ok, l ap bezwen rantre kòd sa a, wifi password la. Ou ka chanje l nenpòt lè w vle. Ok, men li vin avèk yon kòd ki se 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0. Mwen menm, mwen konseye w toujou chanje l. Ok, dezyèm fason ou ka bay entènèt a yon lòt aparèy, se pa Bluetooth. Gen laptop ki pran entènèt pa Bluetooth, ok. W ap konekte laptop la avèk telefòn nan pa Bluetooth, epi moun nan ap rantre kòd ou mete nan wifi password pataj de koneksyon lan. Apre sa, fason ki pi fasil lan, se just ploge iPhone nan, epi ploge iPhone nan avèk kab chajè a USB a, epi ou ploge l nan laptop la. Ou pral nan laptop la, w ap chwazi mòd koneksyon pou entènèt, w ap chwazi E pou iPhone nan, sa depann de non w bay aparèy ou a, se li k ap montre kòm yon sèvè entènèt pou moun konekte. Ok. N ap fè back, m pral montre w sa m te di w la. Partage de connexion ap parèt jis anba cellular, wè, men li, partage de connexion. Li parèt anba cellular data. Se sa ke mwen te pote pou ou nan videyo a. Mwen envite w like videyo a, epi abòne avè m, aktive ti klòch notifikasyon an pou YouTube ka notifye w chak lè ke mwen poste yon videyo. Videyo m yo trè itil, mwen toujou pote ti videyo byen kout pou moun yo, e e sa k fè m envite w pase sou chanèl mwen an pou w ka gade anpil lòt videyo trè enteresan, egzanp 10 bagay ki ilegal ke nou fè chak jou sou entènèt san nou pa rann kont. Aprè sa m fè kèk bèl ti montaj videyo danse, mwen fè anpil tutoriel tou, kòman pou achte ak vann, avèk kèk konsèy pou paj YouTube ou byen mache. Mwen gen anpil ti videyo trè enteresan. E ou konnen ke mwen menm tou mwen se yon rider, mwen fè anpil videyo moto. Lè m soti, m pa bliye mache avèk kamera m, avèk drone mwen, pou m ba nou bèl videyo depi nan syèl la. Ou konnen, m se yon pilòt drone, sa vle di mwen kouvri anpil evenman, m toujou mache ak kamera m pou m fè videyo pou m poste sou chanèl mwen. E m pwomèt nou sa, mwen gen anpil videyo ke mwen fè Okap, Pòdepè, Gonayiv, Jakmèl, ok. Mwen toujou fè videyo otèl ke mwen pase yo, men mwen bezwen plis abòne pou m ka.